Nou pral bay repons a Gandhi, le métronome. Platfòm nan, li te plis pou djaz anwo, li pa t janm pou anba, sa vle di ke nou pa t janm konn kouvri e lè te gen aktivite anba nan mitan pèp la. E du tan platfòm pa t genyen diskriminasyon, pa t genyen ni dis ni dat. Dayè, pou m raple w ti kras platfòm nan menm, depi w anndan l ou pa gen dwa pran lajan nan men kèlkeswa djaz li ye a. Platfòm nan te toujou bay ankadreman a tout moun ki bezwen ankadreman. Li pa te genyen pou triye moun ni chèche konn kiyès ki kiyès. Se te tout moun ki te nan menm, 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 menm bato a. M swete ke w konprann. E mwen menm pèsonèlman, m ap ba w yon egzanp, du tan Joubert Charles te konn eseye ansèkle Pòtoprens avèk aktivite kiltirèl, Laplèn, Kafou, soti Kafou, travèse Laplèn, monte Djoumbala, desann monte e, kòman klèb Joubert a te rele ankò menm? Mwen bliye, epi monte anlè Kenskòf. Misye te konn fè sa. Alepòk, m se yonn nan nèg ki te konn plis aktif nan jan de kouvèti sa yo. E m te konn trè prezan pou m al kouvri yo e m konn pase nan tout len dèyè lòt. E si w pa t konnen, m ap di w, platfòm nan li menm li te gen yon jan l te fè dispatching nan. Sa vle di ke si genyen 4 bal oubyen 5 bal nan Pòtoprens, nou separe l bay plizyè moun, plizyè nèg ki anndan platfòm nan pou chak ale nan yon bal. Pou chak ale nan yon bal paske an lendi nou gen pou n pale de tout bal yo. M pa konn kote w soti avèk koze ke se te pou yon gwoup de moun platfòm nan te byen detèmine. Resezi w Gandhi, platfòm nan te konn sèvi tout moun e si ou menm ou fè l pandan w ap fè entèvyou avèk Caleb Desrameaux, li pa redrese w, li pa di w anyen, mwen menm antanke manm platfòm nan, mwen chwazi di w platfòm nan pa t gen eksklizyon. Platfòm nan pa t gen okenn eksklizyon. Li p ap janm gen eksklizyon, menm si l pa la ankò, li pa t ap janm gen eksklizyon, paske nou te gen yon grenn lidè anndan platfòm nan ki te rele Ti Lyon. Gon seri de deriv li pa t janm aksepte. Gon seri de bagay li pa t janm pran nan men pèsòn moun. La kesyon pou ap vann machandaj avèk atis, Ti Lyon pa t janm antre nan lojik sa. Li te toujou klè, n ap pwomote la mizik ayisyèn, n ap fè deba sur la musique haïtienne, li se yon kado, se yon èd n ap pote anndan kominote a. Li pa t janm vle pèsòn moun al e fè machandaj avèk fòs platfòm nan te ye, sa l te kreye. Li pa t janm vle pèsòn moun al hasele moun, atis, pou pran kòb nan men yo paske ou se yon manm nan platfòm nan. Li te toujou fair, li di n ap fè yon bagay pou ki ede la mizik ayisyèn, pou ki mennen la mizik ayisyèn kote l dwe ale. M panse Gandhi le métronome, ou sipoze gen plis, fè plis rechèch pou konnen kòman platfòm Magic 9 te konn fonksyone, kòman sa te konn fèt. Li te konn fèt avèk anpil prensip e avèk anpil disiplin. Klè, nou pa t genyen pèsòn moun nou te privilejye. Nou te privilejye tout moun. Met sa nan tèt ou granmoun. Ici DJ Toto Borgela, le patron des DJ et le patron des animateurs. Ok mon ami. Met sa nan tèt ou.